Li chèche w sèlman lè l gen bezwen w. 2, Li pa janm afiche l avè w. 3, Li refize respekte chwa w. Si se premyè fwa ou vizite chanèl The Innovators Team nan, mwen ankouraje ou abòne avèk nou. Aktive klòch lan epi konsa lè nou mete yon videyo w ap ka jwenn li dans l'immédiat. Guys, ban mwen kòmanse pa premye an. Si w gen yon zanmi ki chèche w sèlman lè l bezwen sèvis ou, la ou annafè avèk yon fake friend, guys. Chak fwa l bezwen yon sèvis, hello Jules, kòman w ye? Blablabla. Pim! Epi aprè, m bezwen lajan, m bezwen tèl sèvis, èske ou ka kondwi m tèl. Non. Epi, kou l fin jwenn sèvis lan, ou di mwens li fin jwenn lajan l mande w lan, ou pa janm tande l ankò. Chak fwa w tande l se konsa, epi moun sa yo, yo gen may, gen yon fason vini. Monchè, ou konnen, m te rele w wi. Donk, si w wè yon nèg fonksyone konsa, li rele w sèlman lè l bezwen w, lè l bezwen sèvis oubyen lè l bezwen lajan, li pa janm tcheke sou ou. So, ou nan kou wi. Mwen, nan tout egzistans mwen, soti Desalin, pase pa Petite Rivière de l'Artibonite, antre Pòtoprens, inivèsite m fè yo, donk m fè tout pakou sa yo. Guys, ou pral sezi tande sa, m gen sèlman 3 zanmi. M p ap site yo la paske yo konnen yo. M gen 3 zanmi. Sa vle di, kamarad ou pa zanmi w pou otan. Dayè yo gentan mal fòmate yo depi nan lekòl lan. Nèg la toujou nan yon bagay konpetisyon avèk ou. Li pa janm afiche l avè w. Si w wè ou gen yon moun nan antouraj ou, ou panse se zanmi w li ye epi l pa janm ka afiche l avè w, gen pwoblèm. Yon zanmi w sipoze fyè pou l afiche l avèk ou. Yon zanmi w ap afiche l avè w tout tan. Lè l avèk ou, l montre w li se bon zanmi w. Men kou l an piblik, li pa janm afiche l pou moun zanmi w. Si l rive yon kote, kote ke gen lòt zanmi ki la, si w la tou, li annik di hi kòmsi rien n'était, epi wè l al jwenn lòt zanmi yo, l al selebre avèk yo, ou menm li fè kòmsi li pa wè w, li pa fè sans, guys. E resipwosite a osi vrè tou, paske dèfwa moun nan konn an piblik, li moutre ke li se zanmi w, epoutan ofon se pa sa. Si w ap fè yon siksè pou l moutre moun li la tou nan siksè a, fò w fè atansyon ak moun sa yo. Si w wè yon zanmi ap aji avè w konsa, ou menm tou fò w poze tèt ou kesyon, èske gen yon bagay ki pa mache? Èske se paske w pa sosyab? Hein? Something wrong! Fò w poze tèt ou kesyon sa. Bon zanmi w nan, kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen an, l ap gen kouraj pou l di w sa, l ap di w verite, menm si sa fè w mal pou l ede w chanje l. Ou konprann? Li p ap kache w sa, epi l pa di w sa, epi kou li kèlkepa, kou li avèk lòt moun, epi l ap eksplike lòt moun pwoblèm ou an. Mwen menm m trè pridan, m pa dakò moun vin pale m de moun. Gen defwa yon zanmi konn vin kote w, l ap di w, vwala men kisa entèl te di de ou. Ou menm fò w ta poze tèt ou kesyon, kòman moun nan fè alèz pou l eksplike w tout bagay sa yo de pwen? Ebyen se paske gen de bagay ou t ap di avè l, li pa sipoze alèz konsa. Se menm jan an, ou menm tou ou bezwen konnen, menm jan l ap vin di w men sa moun nan di de ou an, ou menm tou, se konsa l pral di lòt moun men sa w ap di tou de li. Sa vle di, nou sipoze chwazi moun n ap mete nan sèk nou kòm zanmi nou. Paske ou gen dwa panse ou gen yon bon zanmi avè w, epoutan se yon fake friend li ye, guys. Twazyèm nan, li refize respekte chwa w. Bon zanmi w oblije respekte chwa w. Yon bon zanmi w ka toujou pote konsèy pou ou, li ka di w men sa l panse, men li p ap pran yon remèd chwal pou l ba w vale, menm si ou menm ou estime remèd sa a p ap bon pou ou. Kòman yon zanmi fè vin avè afè li paske l genyen pwofi l ladan l, paske l pral tire pwofi l, epi l di non, se sa k ap bon. Non! Zanmi w nan pa ka konn sa k bon pou ou. Se mwen ki konn sa k bon pou mwen. Si w wè yon moun ap fè w sa, li pa zanmi w, li yon manipilatè. Paske l pa respekte chwa w. Nèg la pa ka di ki moun ki pou madanm ou. Se mwen ki konn ki tip de fi mwen renmen. Paske se mwen ki pral viv avè l, se mwen ki pral fè vi m avèk li. Yon bon zanmi w respekte sa, li gen dwa ba w konsèy, li gen dwa di w, a, mwen men sa m panse. Li p ap enpoze w anyen. Okontrè, li tande w, li eseye akonpanye w pou l fè chwa w la vin yon bagay ki bon pou ou, pou l fè chwa w la, hein, menm si l ta vle amè wi, li vin fè l dous pou ou, hein. Se pa yon zanmi k ap di w, ah, ou pa fè sa, e sa m di w ou pa fè l, mwen la m ap tann ou. Konsa m gen yon kamarad ki te lekòl la avèk mwen, jan m di w la se pa yon zanmi, yon kamarad. Mwen idantifye l se yon move zanmi, men poukisa sèlman? Misye ap envite mwen pou m rantre nan yon bagay. Antanke biznisman, m konnen kisa k ap bon mwen, sa k p ap bon mwen. M di sa p ap bon pou mwen. Men chak fwa l rele m, se sijè sa l toujou pran. M di sa p ap bon pou mwen. Ou konn kisa l di finalman? Ebyen, oke, m konn se mwen k ap gen rezon, donk m rete la m ap tann ou pou m wè. Ou tande koze? Pou yon moun ou panse ki te zanmi w, pou l just rete pou l ap tann, pou w fè echèk paske ou pa fè yon bagay ki p ap bon pou ou, l ap tann echèk ou. Yon bon zanmi p ap wè l konsa. Yon zanmi ap di, bon, oke, m respekte chwa w. Oke, l kite w. Petèt ou menm, o fil de tan, si w wè bagay la ap bon pou ou, fè l, si l p ap bon pou ou, kontinye. Epitou, si li menm li vin rann li kont se ou ki te gen rezon, oke, vwala, nou fè jay limyè. Se sa yon bon zanmi, guys. Mwen pa renmen pale de bagay negatif paske nou menm se pozitivite nou pale tout tan. Men n ap viv nan yon sosyete kote ke, kè moun yo pa bon, kè yo di, kote ke moun yo plis pran plezi nan mal ou ke yo pran plezi nan bonè ou. Yo plis pran plezi lè w ap soufri ke lè w ap rejwi. Donk, ou menm, ou sipoze adapte w. Ou sipoze adapte w avèk milye kote ke w ap viv lan, just pou pa viktim, guys. Ou konnen abitid la, nou pa ka twò long nan videyo an. So, abòne si n pa t ko fè sa, like, pataje videyo sa a lòt moun nou santi ke chanèl sa ka ede. Epi kòmante paske n pa gen lasyans enfiz. Nou menm, n ap toujou ka retounen pou n pot repons yo pou nou. Mwen se Jules Fritz Hermidor, le CEO de Novatos Team, ki te pote videyo sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chimen an. Tchaw tchaw!